Lè tranblemanntè a te pase ann Ayiti, gen yon predikatè ameriken ki te di Ayiti modi akoz pèp ayisyen te siyen yon kontra ak dyab la. Dyaspora yo te fache kou kong. Nou ka konprann sa paske gen nan yo ki te santi kilti yo atake. Men jodi a, m vle pou nou poze san nou e mande tèt nou, Èske nou mare yon zanmitay ak dyab la vre? On zanmitay anba chal k ap dechire sosyete nou an. M pa vin fè pwomosyon pou pyès relijyon, paske chak relijyon jwenn fason pa yo pou yo mare nou. Men, fòk nou met fen ak enjistis dyab baka ann Ayiti. Zafè dyab sa a koute n chè anpil. Li detwi anpil moun, li fè n ap viv nan perèz e anpeche nou devlope. Lè m di dyab anpeche Ayiti devlope, anpil moun ap panse ak malere, malerèz ki nan vodou. San yo pa panse ak gwo chabrak, politisyen ak tout lòt gwo zotobre k ap jere peyi a e ki gen dyab pa yo anba zèl yo. Yo toujou ap pran pòz fè mal se pou swadizan moun ki pa edike oswa ki pa eklere, e poutan yo pi rèd ladan l. Mwen toujou tande moun ap di, pou w nan pozisyon sa yo fòk ou gen sou ou wi. E mwen pa ko jwenn yon moun ki demanti sa. Bagay sa ap dechire sosyete nou an nan tout nivo. Ban m ba w de twa egzanp. Ann Ayiti, si yon bòs kòmanse yon travay pou ou, ou pa satisfè oswa l deside l p ap vini, yon lòt bòs p ap fini travay la. Petèt se youn nan rezon ki fè kay nou yo mal bati konsa paske si w tonbe sou yon bòs tèt mato, ou tou la. Mwen ri men nou pa dwe aksepte lojik sa yo. Gen yon moun ki t ap esplike m kòman yon mesye nan katye kote l rete a mouri akoz yo ba l yon pòs direktè nan yon biwo piblik. Li di misye a te refize aksepte pòs la paske l te sispèk pòs la ka koute l vi l. E yo te ensiste l pran pòs la paske l te konpetan. Yon semèn apre l aksepte pòs la, li mouri. Ka se tansyon k touye l paske m remake tout moun ann Ayiti sou tansyon. Men, akòz zanmitay nou ak dyab la, se li nou wè nan tout bagay. Tande, pa kite istwa sa yo entimide nou. Jan de bagay sa yo dwe derasine nan sosyete nou an. Sitirans pou dyab baka sa a dwe jwenn bout li. Dyab ki mare Ayiti a, fòk nou fè l lage l. Dyab menm anpeche nou fè byen ak pwochen nou. Ban m di nou sa de jèn t ap esplike m. Yo di m, lè yo wè yon pòv nan lari, yo pè ede l pou l pa rale kòb yo. Èske w konprann? Timoun nan gentan konnen sosyete a pa ankouraje l fè byen. Sa vrèman tris pou n ap leve yon jenerasyon konsa. Yon jenerasyon ki wè Ayisyen parèy li tankou dyab. Yon jenerasyon dyab anchennen depi byen bonè. M pa bezwen konnen ki relijyon, men nou tout ta dwe kanpe kont bagay sa yo. Bagay sa yo fè n fè anpil defisi. Imajine w paran k ap boule liv lè timoun nan fini avè l olye yo fè yon lòt ki pa genyen kado l, paske yo pè pou yo pa fè pitit yo fou. Imajine w konbyen dyaspora k pè al ann Ayiti pou dyab pa manje yo. Tout sa s on defisi. Frè m ak sè m yo, lè a rive pou n divòse ak dyab la. Ann koupe zanmitay anba chal sa a. Nou p ap kite dyab anpeche n viv ansanm. Nou p ap kite l mete divizyon nan fanmi nou ni anpeche n kolabore ak pwochen nou. Ann retire pouvwa sa a nan men dyab la e di l, jan timoun konn di Chaloska a, Dyab, m pa pè w, se moun ou ye. Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.